janti pou fè devlopman. Yo manje l, yo gagote l, kounye a yo vle se malerèz ki pou peye l. Pèp la pa t manje pwa, li pa t bay lapire. Rele kòd yo anlè, pou n al mare vòlè, rele mare vòlè. Bat foul la pou yo, manman bat foul la pou yo, eh. Bat foul la pou yo, aye bat foul la pou yo, eh. Bat foul la pou yo, manman lajan ki pou fè devlopman. Yo manje, yo gagote, kounye a yo vle se malerèz ki pou. Yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa se James, moun pa nou an. E aswè a, m ap salye nou tout, m ap di nou bonswa. E nou vin pale de kòb Petro Caribe avèk lòt bagay k ap regle ankò k ap pale. E m p ap menm bezwen di kisa kòb Petro Caribe a, paske m konnen jounen jodi a nou tout konn kisa kòb Petro Caribe a. Ok, nou prale vit. E felisitasyon avèk tout moun ki, tout Ayisyen ki twouve sa nesesè, ki te, ke l te atis, ke l te tout sitwayen ayisyen, jèn ki twouve, sitou jèn yo, ki twouve ke li nesesè pou yo jwenn regleman sou kont, sou lajan Petro Caribe a. E nou kapab wè te gen mach ki fèt, atis yo, anpil atis, yo vrèman sipòte, e nèg ki pa fè l yo, nèg, chak moun gen volonte pa yo, ou pa ka kont moun nan, ou pa ka kont kan moun nan. Men, felisitasyon avèk tout moun ki pran sa an chaj pou fè vwa yo pase pou pèp la. E nèg yo mechan anpil. Nèg yo mechan anpil. Nèg yo, lajan sa a, se lajan ki te sipoze fè devlopman nan peyi a, ki te sipoze ede pou fè stad, pou fè inivèsite, pou fè lopital. Imajine w, yon minis, minis, ansyen minis de la sante ap mouri paske l te fè aksidan, li pa ko, li pa gentan jwenn swen imedya. Men ann serye mezanmi. Nèg yo yo menm yo pa kè, yo gen viza, yo gen milyon nan dèyè yo. Lè yo gen yon kakarèl ki pran yo, y ap kouri yo pran avyon prive, y ap pran avyon y al Sendomeng oubyen yo vini Miami pou yo vin lopital. Men yo pa kè pou pèp la. Nou di sa a sispann, sa a dwe kanpe. Gon lòt bagay ankò nèg yo fè, yo vin ap eseye politize mouvman sa k ap fèt la pou yo foure ke lajan ki te depanse sou nan bagay koperativ, lajan ki te depanse sou Divalye, ki te mal depanse, yo vin ap foure l nan li, y ap vin mande rapò tou. Mesye nou, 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 nou ranse twòp mesye. Sa k fè nou pa t mande rapò sou bagay sa depi lontan? M pa di sa pa enpòtan. Lalwa sipoze kondane e mare tout moun ki gagote lajan leta. Men konnya la, an nou fokis sou Petro Caribe, apre sa na konvoke moun, moun, moun koperativ yo, moun ki te gagote lajan leta yo, na konvoke yo. Ou konn yon bagay ki enèvan? M ap aprann ke yon senatè, yon depite oubyen tout nèg ki wo grade nan leta a, lè nèg sa yo yon kote, si nèg sa yo yon kote pou 3 zèdtan, machin leta a fè 3 zèdtan ap mache. Yo yon kote pou 5 èdtan, machin leta a fè 5 èdtan ap mache. Men èske n serye? M pa ka lakay mwen oubyen nan yon zòn m ap travay, oubyen nan peyi m, si m fè 5 èdtan yon kote pou machin mwen fè 5 èdtan ap mache. So, sa vle di otomatikman gen yon kouri, m boum m antre nan machin mwen m ale. Se paske se tèlman nèg yo konn sa y ap fè a trè byen. Nèg yo konn sa y ap fè a trè byen. Ki fè si yo yon kote, menm pou, nèg la yon kote menm pou 30 minit, machin nan pa ka etenn, fòk li ret la, l ap mache. Nèg la yon kote pou 3 zèdtan, 5 èdtan, machin nan la, l ap mache. Men m pa kwè sa lojik, mesye. N ap prale pi lwen. Y ap aprann mwen ke lontan dola ayisyen oubyen goud la te gen menm valè avèk dola ameriken. E yon lòt bagay ankò, lontan, moun te konn soti toupatou nan Karayib la pou pran al pran fòmasyon ann Ayiti, sitou nan medsin. Men kounye a la, lisans yon doktè ann Ayiti pa valab menm Sendomeng. Pandansetan, li te konn valab Ozetazini. Pa gen yon bon lopital nan peyi a. Pandansetan, lajan Petwo Karibe ap gaspiye. Nèg ap fè mansion bò lanmè. Nèg ap woule bèl machin nan fatra. Nan fatra y ap woule bèl machin. Men mesye nou salòp anpil. Nou salòp anpil. E gen anpil fanmi, zanmi ki di James, ou foure kò w twòp nan bagay politik, nan bagay sesi sela. M ap di nou konsa ke mwen pa kè, mwen pa kè pou m antre kò m jiskobou. M pa yon politisyen men m plis yon lidè. M ta renmen yon lidè. Pase jan de politisyen sa yo m ap gade la, m pa ta, pa gen yonn nan yo ki egzanp vrèman pou mwen. Men m plis ta vle yon lidè, yon bon lidè. So, e sa k fè m ap eseye fè tout moun ki nan antouraj mwen, tout jèn konprann sa k ap fèt la. Sipòte mouvman an. Pa di nou p ap antre nan politik, men imajine nou avèk avni nou, avèk avni pitit nou. So, se la m ap kite nou. Rete pozitif, goumen jiskobou. Kòb Petro Caribe sa, avèk tout lòt lajan ki depanse mal, lajan leta ki depanse mal, nou dwe jwenn rapò sou yo. E m p ap bliye dola 50 lan, de 2011 a 2018, gen anviwon 107 milyon dola ki ta pral fè lekòl gratis, jiskensì timoun ann Ayiti pa ka al lekòl. Kot lajan sa yo, mesye? Mesye, sispann, mesye.